Ou wè sa k make la? Proprietario, sa vle di pwopriyetè. Ok? Men nimewo dosye yo la, si n vle nou ka al verifye yo. Good morning Santo Domingo nan building mwen k tou nèf. Mesye, pa swiv jan m sot la. Si n bezwen fè challenge kounya e sa pou nou fè vin a papye kay, papye vilaj, papye building. Sa se pou mwen li ye building sa. Sa pral fè m senkyèm m pral gen Sendomeng la. Ok, men enfòmasyon yo la m tou montre nou yo. Al fè ti verifye yo pou nou. Ok, so m pap okipe nou ankò paske m wè anpil nèg ki fin pase mòd. Lè n fin pase mòd kounya, nèg k ap mennen tout bon moun ki rich, tout bon se yo n vle atake pou moun ka toujou wè nou. Ok, so nou fè l avèk ma Haitian Fresh, nou fè Haitian Fresh pete kou. Nou fè l pete kou. Nou eseye l ankò a Mami Boy, nou fè Mami Boy pete kou. Men mwen menm m p ap kouri pou nou. Petèt Haitian Fresh pati depi l piti, Mami Boy nèg sa yo pati depi yo piti. Yo pa konn kiyès ke nou ye. Mwen m konn kiyès ke nou ye paske se delenkan menm jan avè nou m ye. Se nan lari menm jan avè nou m ye. E mwen renmen challenge. Ok? Men kounya a, si nou vle challenge mwen kounya a, met tout ti kòb ke n gen ansanm, nèg m tande rap state k ap rob moun New York, ou konprann? K ap rob moun pou pran chèn moun, rale zam sou moun, pran chèn moun. M konnen w, sa fè lontan m konnen Thompson, sa fè lontan. Gen nèg ki nan baz ou menm lè w konn di a janm sot pa bay kòb pou misye fè, nèg ap di w non monchè nèg pa gen kòb pou n ap viv konsa. Misye di non monchè, m konnen sa fè lontan, pa vin pran pòz w ap bay konsèy, sa fè lontan ou te bezwen view sa. Men m ba ou l, ou konn sa k fè m ba ou l? Paske yèswa m imilye w anpil nan live la. Epi si w bezwen kontinye toujou, se sa yo pou vini kounye a. Bon m konnen w pa gen kay, m konnen w pa gen kay, ou pa gen machin, yo di m, nèg New York yo di m se yon moun k ap vire nan yon ti Audi ansanm avè w. Bon sa pa regade m tou paske m konnen m pa t janm nan nivo w vre, m konnen w pa. Men, ou konn sa k fè nou bon? Nou toujou ap kouri dèyè moun ki gen kòb vre sou rezo sosyo a, ok, pou nou ka pase avèk medyokrite. Paske lè n ap montre moun fake mont, fake tenis, vin nan Euphoria achte boutèy fè makak, nan kòb PPP loan, nan kòb moun nou rob, ok, nan kòb moun nou rale zam sou yo, nou pran chèn yo, nou pran bagay nou revann, nou vin fè show off Sendomeng pou moun ka panse nou gen kòb vre. Pa fè sa mwen m pap kouri. E rezo a se pou mwen li ye, se mwen ki gen kòb vre, se mwen ki gen edikasyon vre, m al lekòl pase nou, m gen lajan pase nou, m vwayaje pase nou, m fè tout sa ki egziste pase nou. Sa vle di jan m fè Haitian Fresh kouri a, m pap kouri. Jan m fè Miami Boy kouri a, m pap kouri. Paske lè nou fè sa, se mechan n mechan. E ti jèn yo k ap gade nou an tou, nou fè yo soufri. Paske Haitian Fresh konn live, gen ti jèn li fè kado on 100 dola, li fè kado on 200 dola. Sa l peye lekòl, swa l voye kòb pou l fè komès. Miami Boy konn live, li fè menm bagay la tou. Sa l voye machin fè kado, sa l peye lekòl pou yo, sa l voye yo Sendomeng al etidye. Nou fè tout nèg sa yo kouri paske se nou menm ki medyòk pou moun, paske depi orijinal yon kote, tout fake oblije met mouda yo yon kote. So, lè Haitian Fresh parèt, nou fè l kouri. Lè Miami Boy parèt, nou fè l kouri. Men nou bezwen fè jan moun sot ba kouri tou. Mwen m pap kouri mesye. Ke tout sa m fè nan lavi m kont mwen m pap kouri. E se nou k ap kouri paske m te konn wè moun ki te konn fè sa deja. Fake gen dat d'expiration, orijinal pa gen dat d'expiration. Kounye a si n bezwen challenge, m prè ansanm avè nou. Men tout ti nèg k ap rob moun ansanm avè w yo Thompson. Tout nèg k ap rob moun, tout moun k ap prete w machin, tout moun k ap prete w fake mont, k ap prete w tenis, mete yo ansanm avè w. M gon sèl, sa e dènye videyo m. Aprè sa m ap toujou fè tèt nou, fè tèt nou fè van. Paske sa se mòd de vi m li ye. M ap toujou nan avyon, m ap toujou vin nan building mwen granm maten sa m ap di, Good morning Santo Domingo! M ap toujou fè l, paske building nan se pou mwen li ye, se pa Airbnb m ap lwe. Sa vle di m ap toujou, se tren de vi m li ye, m ap toujou fè nou fou. Men m p ap reponn nou ankò. Bon, si nou bezwen m reponn nou kounya, n ap ban m lè. N ap ban m jou, n ap ban m dat, n ap vin a 2 telefòn, n ap moute sou account nou, e pandan nou live konsa, paske pèp la se sa l vle wè kounya pou l wè kiyès ki nan blòf vre ak kiyès ki orijinal. M ap moute sou account mwen, w ap moute sou account ou pou n ka bay balans. E m ap ba w chwa ankò, lè m ap vini account lan, m ap vini an sèl. Ou menm ou mèt vin rasanble nèt a tout, paske m konnen nou youn pa gen kòb pase m, menm lè nou te mèt 20. Ok epi lèm vin fè sa map baw chwa wap dim janm sot bay se account Dubai la pou vini oswa se account Repiblik Dominikèn nan si se account Etazini an si se account Kanada a oswa si se account Tiki a nan 5 sa yo wap chwazi youn epi ou konn sak bèl menn ou konn sak bèl se sèl janm sot ba k fè sa anpil nan nou te èlmi m fè nou met tèt nou ansanm poun ka atak yon sèl nèg. Èske nou wè ki powerful Janmsotba powerful? Malgre m pa nan mizik avè nou, m pa nan bal ansanm avè nou, m pa nan klèb ansanm avè nou, sèl grenn Janmsotba. Li met nou tout sa k te èlmi ansanm pou n ka atake l e m ap kanpe nan mouda nou pi rèd. Good morning Santo Domingo! Sa se nan building mwen m ye la. E talè m pral nan senkyèm nan la. E ti asou gran liv pitit deyò, Janmsotba. Nou p ap janm ka rantre m jan nou rantre Miami bò Haitian Fresh la. Paske m gen kòb m vakabon menm jan avè nou.